Bonjou, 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 bonjou la fami, bonjou fanatik Radyo Bawon Entènasyonal, espas pawòl granmoun. Bonjou fanatik Mèt Bawon de Pongwe, espas pawòl granmoun. Jodi lendi 23 mas, chodyè prete pa bouyi pwa. Chodyè prete pa bouyi pwa se yon pawòl grandèt, yon pawòl granmoun nan langaj, nan kreyòl pa nou an, ki gen anpil sans. Lè nou ale nan lavi chak jou, si ou prete yon chodyè pou fè manje, pou kwit pwa pa egzanp, ebyen mèt chodyè sa a ka vin pran l nenpòt ki lè. Sa fè ou pa ka fini manje a oswa plan ou jan ou te vle a. Donk, sa ou posede, dizon, sa ou pa posede, pa garanti pou sèvi avè l jiskobou. Se sa ou posede ke w ka itilize chak jou. Lè nou ale nan sans, nan yon nivo sosyal, pwovèb sa a, pawòl grandèt sa a, nou ka wè li montre yon verite sou relasyon ant moun. Lè ou depann twòp sou lòt moun, ou toujou nan yon pozisyon fèb. Moun ka ede ou, men yo pa oblije toujou la pou ou. Sa aprann nou pa mete tout espwa w nan men lòt moun. Lè nou pran nivo ekonomik, nan lavi finans yon moun, si ou toujou ap prete lajan oswa materyèl, ou p ap janm vin yon moun ki stab. Ou ka toujou bloke lè sous ou a disparèt. Bati, se pou w rive bati pwòp baz pa ou, lajan, biznis, zouti, elatriye. Nan yon sans sikolojik, lè ou pa gen kichòy pa ou, ou ka pè itilize jan ou vle. Ou pa gen libète total, ou toujou anba presyon. Sa montre ke pwopriyete bay konfyans ak lapè nan tèt. Nan yon sans moral, sans filozofik, pawòl sa a ankouraje nou endepandans, responsablite pèsonèl, travay di pou konstwi lavi pa ou. Li tankou yon avètisman. Si ou toujou konte sou sa ki pa pou ou, ou p ap janm avanse vrèman. Si n ta pran yon egzanp, yon elèv ki toujou prete liv, ebyen, elèv sa a, li ka pa janm pou l ta rive etidye nan lè pou l ta etidye a. Yon moun ki depann sou zanmi pou l travay, li ka rete san opòtinite nenpòt ki lè. Yon biznis ki pa genyen pwòp ekipman, ebyen biznis sa a, li pa stab. Pwovèb la pa di ou pa dwe prete oswa ede lòt moun. Men li di klèman, pa fè lavi ou repoze sou bagay ou pa kontwole. Chèche gen pwòp fondasyon pa ou pou ou ka vanse san pè. Ou ka toujou prete, men nan prete a, bat pou bati pwòp eritaj pa w, pou bati, pou ka gen endepandans. Jan yo te ka di an, pa mande moun nan pou l ba w pwason chak jou, men mande pou l ede w peche pwason. Lè w ap peche pwason, w ap vin granmoun tèt ou, w ap endepandan. Nou kanpe la, si w te renmen pwovèb la, ban nou yon like, kite yon kòmantè. Si w pa ko abòne, ebyen abòne avè nou. Pa bliye pataje li nan tout gwoup, pataje sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram. Kèlkeswa kote w ye a, pataje l, envite yon zanmi vin dekòtike chodyè prete pa bouyi pwa. Amwa la ye, bon lizay, bòn semèn, bon lendi.